5 bagay m t ap renmen konnen avan m marye. Ben wi. Yo pa fè dega nan lavi m non, men m t ap swete konnen yo avan. Ou gen chans pou w aprann yo avè m, keswa w gentan marye oubyen w poko marye, paske y ap ede w anpil. Nimewo 1. Tout gason adikte a sèks. Tout nèt, menm si w pran pòz piti sen. Tout gen yon sòt dadiksyon a sèks. E adiksyon pa trete. Adiksyon kontwole. Se pou rezon sa a ki fè ke lè w wè yon moun ale, swa yon moun gen yon sòt adikte a alkòl, menm lè w wè moun sa te swiv yon terapi, te sa, ben, yo di w ke moun sa pa sipoze fè antouraj li ansanm avèk moun ki bwè alkòl, entèdi alkòl lakay li, tou sa, paske li ka rechite. E menm jan an tou. Se pou rezon sa, ke se swa pou fanm oubyen gason, bat pou wè si w ka fè maksimòm efò pou konble moun ki nan anvi w lan. Ansanm avèk fason sa. Fè tout sa k depann de ou menm pou satisfè moun ki nan anvi w la. Dezyèm bagay, menm si nou fache, pa janm neglije jantiyès yonn lòt. Pa janm neglije sa. Ou ka fache ak moun nan se vre, ou pap kite ansanm avèk li. Wi, fòk nou jere sa, men pa janm neglije jan li ansanm avè w, jan li trè saj, li trè cool. Donk l ap fè tout bagay pou ou, menm si ke nou fache, pa neglije sa, menm si w fache. Nimewo 3, pinisyon nou pa dwe janm pa kouche ansanm avèk lòt, pa bay lòt lajan, oubyen dòmi deyò, pa manje, pa janm itilize sa yo kòm pinisyon lòt. Pa fè yon bagay konsa. Paske, li ka mennen yon pakèt vye bagay nan lavi nou. L ap fè koup lan pa dire. Nimewo 4. Tout ti detay konte. Tout ti detay. Nan ti detay yo, gen detay ke ou ka rann kont de yo ki ka ede moun nan vin renmen w plis, konsa tou gen ka fè moun nan pa vle wè w, si w neglije. Sa vle di tout bagay nèt konte, obsève, si fi an di w li deranje, si gason an di w li deranje, menm si w te wè se ti detay, prete atansyon ansanm avèk sa. Donk sa ap ede ke relasyon nou an plis grandi. Pou mwen fini, nimewo 5, li nòmal pou panse ke ou kwè m fè move chwa oubyen m fè yon bon chwa. Li nòmal pou panse de sa. Men sa piga w janm bliye ke depi moun ki nan volan renmen w, ou ka fè l yon moun ekstraòdinè. Ou pa ka chanje l sèt, men lanmou ka chanje l. Pa neglije kreye de lyen fò ansanm avèk li.